Yo man, ap pran kontwòl ou menm man, sa k regle patnè m? Ah nou la man, nou ap pase mizè isi a man, sa k pase menm, ou anfòm man? Ah ou konnen man, travay man, nèg ap oblije man, w ap brase. Ah se sa l ye wi man, ou konnen fò w travay man, travay se lalibète baz. Byen, dakò baz men. Yo, gade yon ansyen nèg baz. Oh, gade misye vre mesye. Sa k gen la mesye? Sa k gen la baz? Ah, ou konnen, dat nou pa wè w menm, sa w regle menn? Ou konnen menn, nèg poze n ap travay di. Enben se sa l ye wi menn, se wikenn li ye, nou vin boule jou a la menn, nou konn kòman bagay yo ye. Mesye, m bay kontwòl nou non. Ou konnen baz menn, nèg poze menn, nou menm ki pa renmen kòl ou pa m tcheke nèg nan baz menn. Ah mesye, bon nou lage nou pa banm bri ditou menn. Ah monchè Widmay monchè, ou sou fake monchè, ou konn kote nou ye monchè. Wi mister, misye konn kote nou ye, ou ka ba nou bri menn. Apa n kwaze la mesye. Enben mesye sa n ap fè, n ap pran 3 byè mesye. Epi jere nou non Widmay. Ebyen pa gen pwoblèm non mesye, mwen vin jwenn nou la ok. Yo yo yo! 3 byè baz. Mwen pa nan kisa baz. Mwen pa son ti fanm menn. Evre, kibò w kwaze manzè la? Nan sant lan baz menn. Fanm nan move baz. Move menn? Move bro. Ah monchè, an palan de sa papa, mwen menm ou konnen 14 fevriye a pral rive menn. 14 fevriye? Ki bagay w ap di la menn? Pa gen bagay sa patnè. Evre baz, ou konnen depi ou renmen avèk yon fi, ou sipoze ba li valè ke l merite. Ou sipoze ankadre moun nan, fè moun nan santi ke l se fanm. Ou konprann? Ou pa oblije ap mete yon seri de bagay deyò pou fè sanblan ke ou pa ap bay moun nan anyen. Ebyen baz menn valè a menn m bay moun nan li, m ba li sou kabann patnè. Ou konprann? M ba li. Yo, e pa w chita ou pa janm di anyen menn. Mesye, ki bagay diskisyon sa mesye? E de byè m vin bwè mesye, m ap bwè de byè m fini. Mesye, mwen menm, antouka, tout fason, fòk mwen bay mennaj mwen yon chikola mesye. Tande misye menn, chikola. Pou sa pwòp, yo pa di chikola menn, se chekola yo di. Chikola yo di. Baz ou mèt ap touye tèt ou la menn, e chekola yo di. Sa w ap di m nan la li pa enterese m baz yo di chikola. Yo pa di chikola non frè m. Kisa yo di? Se chekola yo di. Chekola? Gade misye. Chekola yo di papa. Baz ki pa t al lekòl menn? Chekola yo di frè m. Kòman misye fè sòt konsa menn? Se chekola yo di. Yes. Bon moun byen la menm. Oh, apa nou la mesye? Ou konnen baz nou toujou la. Ah, nou pa bay yo pou kò nou la mesye. Ah, monchè, pa vre mesye. Baz nou tou la, tou pran kote nou an menn. Pa gen pwoblèm non frè. Bon mesye, apa m vini la m tande n ap fè diskisyon menn, sa k pase menm? Monchè, men kisa k pase. Yo menn, m deside bay mennaj mwen yon kado pou 14 fevriye, m di misye m ap ofri l chikola, misye di m non yo pa di chikola, se chokola yo di. Pou sa deja menn, se chekola yo di menn, yo pa di chikola menn. Mesye, m vini la m tande n ap fè diskisyon andedan ba moun yo mesye, pa posib menn. Yo Widmay menn ou la ou pa janm di anyen menn. Non baz, m pa nan diskisyon e de byè m fin bwè m bwè m Ah monchè menn, bay fanm sa fè nèg yo fin fou wi menn, gade tenten mesye. Mesye ok, nan diskisyon sa n ap fè la m di aske nou kanpe diskisyon sa. Yo pa di ni chikola, ni chekola, yo di chokola mesye. Chokola! Sa pi mal. Sa pi mal mesye. Chokola. Sa yo nan bagay sa di a la. Kòm w wè misye fèk vin la baz, vin ba nou ti limyè menn. Yo menn, misye di l ap bay mennaj li chikola menn, di misye pa chikola yo di se chekola yo di menn misye ap plede avè m menn. Ba nou ti limyè menn, pou lòt nèg menm ki di nou e chokola menn. Misye wè mwen, m pa fò ni nan matematik ni nan fizik. M pa nèg bò isi a non.